Mesye le direktè, nou nan zòn nan, pandan pasaj nou nan zòn nan, nou di ke pou bri ke nou tande de ou, nou di ke pou nou poze w de kesyon an ki konsène legliz, paske yo di ke ou foure bouch ou nan koze legliz moun yo, nan koze relijyon, de sòt w ap chèche destabilize legliz e pou kanalize legliz nan yon direksyon e kote e y ap pale yon afè legliz primitiv. E ban nou plis enfòmasyon bò kote pa w. Kisa k genyen menm egzakteman? A bon, monchè, fòk mwen di w mèsi pou kesyon yo. E m swete ke pou nou fè yon bèl emisyon, paske ase souvan moun yo di bagay yo vle, moun yo di ke nou se moun ki antre nan bagay ke nou kite domèn pa nou, nou antre nan domèn pa yo, nou vin kreye dezòd, nou vin di moun refè legliz, tout bagay, yon pakèt pale anpil. Avan tou, n ap salye telespektatè yo, n ap di nou bonjou, kòman nou ye? Nou anfòm? Nou la pou nou, n ap toujou la. Bagay love, konsa l ye. E konsa n ye. E moun pa nou, nou ye. N ap toujou la pou nou. Paske n se, a wi, wi, se moun, se bò kote nou nou ye, n ap toujou bò kote n. Brèf, e pou n kontinye, e se yon pakèt moun ki fache. Se yon pakèt moun n ap idantifye dè vèsè, e de sòt yo vin fache, yo di ke n antre twò lwen, n antre nan twòp detay, nan afè legliz la, kòb la p ap fèt ankò, bagay sa yo, yon seri de moun ki fache. E se pou n di ke E nou menm, nou se moun ki la, nou la pou laverite. Nou la pou n idantifye pwoblèm yo, de sòt pou moun yo ka mye fè lè choz. Nou la, nou menm se yon entèmedyè, de sòt nou bezwen fè tout bagay dan la pozitivite. Avan tou, n ap salye teknisyen nou, Food, e sa l ye. Food di sa e food. Bagay love se sa l ye teknisyen nou. Teknisyen tèt chaje. Bagay love wi frè m se sa l ye. Byen fè l, toujou byen fè l se sa l ye. An brèf, n ap kontinye, gen moun ki fache. Gen moun ki di ke sa pa merit nou, se pa nou ki te ka fè bagay sa, kòman fè se nou k pou fè l? Kisa nou ye? Ki moun nou ye pou n ta rive jiske la pou n ap pale de legliz primitiv, o se nou k dwe, e kisa nou ye? E moun k ap poze kesyon sou nou, kot nou soti, bagay sa yo. Non, jan w tande a. Lè w sispann pran 1000 goud, w ap konprann nou. Lè w sispann pran 1500 dola moun yo, w ap konprann nou. Lè w sispann bay manti nan vèsè yo. Lè w li 1 Timote 2, w ap dakò avè m. Lè w li 1 Pyè 3, w ap dakò avè m. Ensi de swit, lòt vèsè yo ki pa bay manti, k ap bay verite, ke Bondye dakò yo. Mechan, malveyan, kriminèl. N ap toujou preche mesaj lan, paske mesaj de Dye li ye, mesaj verite. Se pou sa Bondye chwazi n pou n fè entèmedyè de sòt tout relijyon kapab met ansanm pou n fè yon sèl relijyon. Kote magouyè p ap gen chans ankò. A wi, 1000 goud pou yon pakèt malveyan. Ou tande frè, 1000 goud ap sove, men ou menm ou p ap gen chans, paske ou se yon mechan. Alevwa lòt moun yo, alevwa lòt mechan yo k ap pran 1500 dola, 2500 dola moun yo, k ap di avanse, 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 avanse. Mechan, bann kriminèl. Nou mechan twòp. Lè a rive, legliz primitiv, yon sèl relijyon tonton. Se sa li ye, konsa n fè l. Nou nan radyo, n ap nan lòt televizyon. N ap nan televizyon semèn sa menm. Lòt semèn, n ap toujou la pou n bay moun yo verite. Paske yo bay manti twòp. Lè a rive, pran konsyans, mafya, mechan. Sispann fè wont sèvi kòlè. Se sa l ye, fò moun yo konn verite a. Paske nou la, se pou n di yo laverite.